aksidan, ki te vrèman santi ke se nan lobligasyon pou yo pran nouvèl mwen. Mèsi a Carlita DS de la zone. Mèsi avèk Team Marival. Mèsi avèk tout fanatik mwen yo. E mèsi avèk tout moun k ap priye Bondye du jour au lendemain. Swa yo tire m nan lari a, swa m fè yon aksidan m mouri, souf mwen etenn, m pa konn poukisa. Mèsi a tout moun k ap gade kòmantè, menm si manmi m te di m pa li bagay sa yo pou sa l ap di a. Men sensèman, m vrèman pa wè kòman yon moun fè gen kè pou l pran dwèt li avèk tout lespri li, ok, pou l ap ekri, pou l ap swete yon moun ke l pa menm konnen, ni an pent ni an pèsòn, ke l sèlman wè sou rezo an, epi pou l ap swete ke moun sa gen yon malè ki rive l, ke moun sa mouri, ke moun sa sibi yon mò ki atwòs nan aksidan oubyen nan lòt bagay, alòske nou nan yon peyi densekirite. So m ap mande moun sa yo, èske se sèl mwen menm ki t ap gen zye pou m mouri? Èske lanmò m lè w te fin glorifye de li menm, ou te fin santi w beni paske m mouri? Pou de bagay ki nan tèt ou, ke jiskaske m mouri, ou swete a, m p ap janm fè, ke de bagay ke m pa konnen yo, m sèlman chwazi pa kòmante de yo, ke de bagay m pa menm konn poukisa nou rayi m konsa, so m pa konnen, paske moun ke m ye an, m ap still rete moun sa. Imaginez-vous ke mwen fèt nan yon fanmi monoparantal, kote m jwenn manman m gen 6 pitit. 6 pitit sa manman m gen an, lè m gade nan kay manman m te mete nou viv lan, nan kay li t ap lite, mache fè machann, vann tout kote, manman m vann tout bagay, manman m se yon madan Sara. Pou nou fini lekòl nou, pou nou tout pitit manman m dayè fini lekòl, mizapa de ti frè m nan ki poko, e n fè fakilte nou, m wè anplis de 6 pitit sa ke manman m te gen an, li te gen nenpòt lòt 6 lòt ke nou pa konnen, yo pa san nou, yo pa frè nou, yo pa sè nou, menm janm ansanm avèk nou, e yo mete, y abiye menm jan avèk nou, tout sa yo se timoun manman m jwenn nan lari l ap mennen nan kay la maten, midi e swa. But mwen menm se konsa m leve. Se yon vi konsa ni mwen menm ni ti sè m yo ni ti frè m nou te genyen. Manman m se yon moun ki gen 6 pitit. Bon, nan moman an la nou, m kwè nou sèlman 3 Ayiti, rès yo aletranje. Bon, Bondye fè afè l jan l vle. Nou te konn jwenn ke manman m se moun kòmkwa k ap achte yon pè sandal met nan pye m, menm pè sandal sa ki nan pye m nan, li nan pye lòt ti sè m yo, li nan pye ti frè m nan, e li nan pye tout lòt ki nan kay la ki pa ni frè nou, ni sè nou, ni anyen, men ke nou oblije konsidere kòm sè, rele nou sè nou, rele frè nou. E gen anpil nan timoun sa yo ke manman m te konn leve, ke jiska mentnan nou konsidere kòm sè nou, kòm frè nou e ki nan gran peyi. Yo fè filo yo gras a manman m, gen ki fè fakilte gras a manman m. E manman m se yon fanm ki te leve 6 pitit pou kò l san konte rès yo, m byen di nou. M ap pran egzanp youn nan sè de kè ke m te genyen ki pa t pitit manman m, men ke manman m leve, mete lekòl, fè fakilte, ki se Sarilia Italyen, ki marye avèk byen sur yon bon, yon Italyen k ap viv ann Itali. Donk, se avè l m fè plis pakou, se avè l m fè eksperyans, se gras a li menm ki fè m te batize legliz, se gras a li menm ki fè m te devlope anpil nan mizik alepòk, m te konn ap chante legliz, fè konsè pasi pala, m te lid vokal prensipal koral, tou sa, timoun legliz etc. Era se te gras avèk Sari. Du coup, Sari n'a jamais été vraiment ma sœur, biologiquement parlant, elle a jamais été ma sœur. Mais c'est ma maman qui l'a élevée. Donc, elle a grandi avec nous. Bon, on a grandi avec elle parce qu'elle était beaucoup plus grande que moi. Donk, jodi an, si gon moun kòmsi k ap mete de men l nan dife pou manman m. Donk, m sezi, m etone, m wè yon pakèt nan nou aprann ke m fè yon aksidan, nou pa konn ni pye ni tèt aksidan an, m ap gade anpil nan nou k ap swete pou m mouri. E si yo ta mande nou youn yon rezon poukisa nou vle lanmò m, nou p ap ka jistifye l vrèman. Paske tout sa nou ban m kòm chay pote sou entènèt lan, si nou pa t tèt anba, nou te gen tèt nou plase sou zepòl nou, nou t ap analize vreman jan pou n analize ka yo, nou t ap wè ke m pa gen anyen vreman pou m wè avèk anyen k ap pase jounen jodi an sou entènèt lan. Men nou stil chwazi yon koupab e se mwen nou jwenn kòm se mwen ki pi vilnerab, se mwen menm ki fig mi, se sou mwen dan nou gen fòs. I know that. So m pa bay sa enpòtans, m ban nou vag. Men swete pou m mouri an, m ap garanti nou li te di anpil. M ap gade kòmantè nou fè anba pòs Diwens pou mwen menm. Diwens bay yo tèlman fè l mal, Diwens ap di fòk nou pa di sa. So, genyen ri m ri yo paske m wè moun yo rayi m pa konn poukisa. Kisa nou vle? Pou m kòmsi de, kòmsi m te kapab di sa. Kòman m te kapab di sa? Rete nan erè w chak jou. Fè. fè nou plezi nan fè sa ki pa bon, sètadi lè m fè yon bagay ki pa bon, epi demen si Dye ve m vin rann mwen kont tèl bagay m te fè l pa t bon, epi rekonèt ke sa m fè a pa t bon, gen imilite ke Bondye mande an pou m di entèl, m te aji mal ansanm avè w, so m ekskize m de tou kè. Donk sa, selon nou menm, se yon move bagay lakay mwen. Selon nou menm, se yon bagay ki fè m parèt tankou yon bèt nwa. Rete nan mwen menm lè m santi ke le mieux à faire se rete nan silans mwen, rete nan ti pati ki fè m santi m plis alèz lan, kote ke m ka souri san ke m pa santi m gen migrèn nan. Sa a se yon bagay pou nou, pou n ap swete lanmò. Ofinal, si m mouri, m p ap konn kiyès nan nou k ap tiye m. Nou fè m pè soti nan lari. Paske a nenpòt kèl moman, si m retwouve m nan yon lye m sèl, m nan fènwa, m konnen gen yon pakèt moun ki p ap ezite asasinen m. E m raple m, lè m te a jèn aj, gen yon pakèt moun nan zòn ke m rete, ase souvan depi gen match Ajantin-Brezil, yo viktim. Fanatik Ajantin viktim fanatik Brezil, fanatik Brezil viktim fanatik Ajantin. M wè se sa nou vle fè nan moman la. Paske nou pa ka aprann ke m ap sèvi nou nan yon kominote chak jou, m ap fè nou ri, m ap ban nou bèl ti foto, m te ka gade yo sou galeri m nan stati, men paske mwen m se yon moun ki egoyis pou foto m, m ap pataje foto m ansanm avèk nou, m ap moutre nou bèl timoun. Nou konnen mwen fè blag. So, paske menm ke nou kritik, ka nou grav, men m oblije fè blag ansanm avèk nou paske m wè nou inosan, nou pa konn sa n ap di, m panse Bondye ap padone nou menm jan mwen menm, au fond de moi menm, mwen padone nou tou. M'en serye. M ap ban nou gade bèl ti foto m, fè nou wè bèl timoun, m bay timoun Bondye fè a de men. M ap pataje savwa m, konesans mwen ansanm avèk nou chak jou, d'une manière ou d'une autre. M ap sakrifye vi m de tèl manyè nou p ap menm imajine, jis pou m kenbe pwodiksyon nasyonal nou an an vi, malgre mwen menm sèl p ap ka fè l, gen plizyè lòt moun ki fè l, men mwen menm ti pati ke m ap ban nou an, menm si nou refize rekonèt nan moman la m se youn nan best yo, m pa care paske m konnen yon lè nou gen pou n rekonèt li. M ap ban nou de seri de kout plim, m ap dòmi nenpòt 4, m ap kòmanse, m konn kòmanse ekri depi 8 è di swa, m ap fin ekri a 4 è di maten. Pou m eseye retire, mete, pote de seri de bagay pou nou. Tounaj tèlman di pou m fè, jis pou m ban nou yon grenn imaj, epi lè n tande yon malè k rive m, tan pou n ta met sak atè pou n jene, pou m mande Bondye pou l kenbe m, pou l ajoute nan ane m n ap mande pou m mouri pou de trik banal, de bagay ki pa menm ta sipoze regade nou menm, de bagay nou ta sipoze konsidere kòm etan banal, kòm bagay ki pa vo lapèn, epi se lanmò m n ap priye Bondye pou rive. M ap mande nou menm sou entènèt sa ki jan de moun nou ye. Nou t ap plede mande pou m fè live. Mwen.